Bondye beni nou e mwen salye tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E semèn sa son semèn espesyal kote ke gen moun e limanite atriste paske se nan tan konsa ebyen Jezikri e te fè dènye soupe l ak disip yo, epi se nan semèn konsa Jezikri te mouri, epi nan dimanch Pak li te resisite. Yo te krisifye Jezikri, ebyen san Jezikri te koule pou te kapab bay anpil moun lavi, ki pou te retire nou anba kondanasyon peche. Apremidi a son plezi, mwen salye tout zanmi, fan mwen yo, e ki pral gade ti videyo sa, nou ankouraje ou, ou menm ki poko aksepte Kris nan lavi ou, fè sa le pli vit posib, ale nan legliz, nan asanble ki pi pre w la, fè pastè a priye pou ou aksepte Kris, paske son sèl kote lavi w asire, ebyen se lè w ap mache ak Jezikri, se lè sa lavi w asire. Ebyen, ou menm ki ponkò abòne ak chanèl la, emisyon Canal de Vérité, nou ankouraje w abòne, abòne ak chanèl la, ebyen ale sou ti klòch la, e peze sou li, e retire l sou pèsonalize epi mete l sou tout. Lè sa w ap ka resevwa tout notifikasyon yo pou kapab gade videyo emisyon Canal de Vérité, se la ki genyen tout laverite, son kanal k ap ede w grandi nan vi espirityèl ou kote ke w ap tande la parole de Dieu, ebyen an toute vérité. Ebyen apremidi a nou konseye w, ebyen aksepte Kris nan lavi w, paske se la a lavi w asire, paske pa gen lòt kote lavi w ap asire, e se sèl lè w nan Jezi epi lavi w asire. Ebyen, e ou menm ki nan yon moman, e nan yon moman, gen moun ki konsidere moman semèn sa a se moman fèt Pak, men e totalman se yon moman ou te kapab sonje lè Jezi yo te krisifye l sou lakwa, yon vandredi sen, ebyen, e Jezikri te resisite, ebyen, e yon dimanch Pak. Ebyen, semèn sa a, yon moun ou te kapab aksantye sou twa bagay, se lavi de Jezikri, epi lakwa, epi la rezireksyon de Jezikri. Ebyen, sou twa bagay sa yo, yon moun ou kapab aksantye w sou yo, ebyen, semèn sa a, pou kapab konprann, ebyen, soufrans Jezikri te pran a lakwa pou te kapab sove mwen menm avèk ou menm, ebyen, pou te kapab retire nou anba kondanasyon peche a, pou te kapab fè nou revni a lavi ankò, pou nou te kapab byen ak Bondye. Ebyen, e apremidi a, mwen salye w, e frè m, sè m ki pral gade ti videyo sa, pataje l ba yon lòt zanmi, l a pran konsèy la, pou l kapab aksepte Kris nan lavi l, paske tan fini, n ap viv nan dènye tan, paske nan dènye jou sa yo, paske bagay yo pral difisil, e paske aksepte Kris nan lavi w, se la lavi w va asire, w ap gon asirans nan Jezikri. Ke gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w.